Bondye beni chak moun k ap tande mesaj sa nan moman an. Mwen salye nou nan non Jezi. E se toujou ankò sè Lucia ki vini maten an ankò pou nou sèvi ou. E avèk yon objektif ki byen detèmine, se montre nou, ede nou konprann verite ki genyen nan pawòl Bondye. E mwen salye an patikilye chak moun ki toujou e ankouraje m dèfwa k ap di m apa w pa lage anyen, apa m pa tande w. E sa fè m santi ke travay la li pa an ven. Mwen di Bondye mèsi anpil pou sa e mwen voye yon pwen woze sou nou, ke Bondye kontinye fè nou fleri, kontinye kache nou, kouvri nou anba gras li e ede nou konprann verite ki genyen nan pawòl Bondye yo. Gen moun ki di m kòmsi mesaj yo yon ti jan long. Wi, sa ka rive yo long, men se paske mwen vle nou konprann, nou konprann lè m ap pale pou nou konprann byen sa m ap di a. M pa vle kòmsi lè mwen pou mesaj yo pran tan nou, paske tan an li koute anpil, e tan kout, nou pa ka kite l pèdi. Men, pandan nou kapab tande mesaj yo pi byen, se pandan nou okipe. Pa egzanp, si ou menm w ap lave, si ou menm w ap travay, ou gon lòt aktivite ke w ap fè, pandan w ap fè l, w ap tande mesaj la, sa p ap pran tan. Sa vle di sa w ap fè, w ap toujou ka fè l, epi si gon bagay tou pandan w te okipe, ou pa t tande l byen, ou ka retounen l ankò pou retande l, paske mwen menm se konsa m konn fè pou m tande mesaj, paske m pa gen tan vre pou m ta pran tan espesyal pou sa. Ke Bondye beni nou, ke Bondye fè nou gras. Kisa maten an mwen pote pou nou? E mwen reyalize nan moman sa, mwen fè yon remak kote ke mwen wè jenerasyon sa vre, kòmsi pa konnen Bondye. Jenerasyon sa, nouvèl jenerasyon sa, nou reyalize ke nouvèl jenerasyon an pa konnen Bondye. Gen anpil moun ki di, alò, gen ladan yo ki di Bondye pa egziste, gen ladan yo ki di pa gen Bondye vre. Alò, chak moun ap regle zafè pa yo, chak moun ap fè zafè pa yo. Gen moun ki di, jan bagay yo ye la, jan m wè tan sa ye la, èske gon Bondye nan syèl la vre? Sa m ap di nou la, m tande l. E gen moun m konn tande k ap di sa menm, sitou nan evanjelizasyon yo. Gen ki di, n ap pale nou de Jezi, w ap vin di m Jezi, gen Jezi, Jezi bon. Èske jan n ap viv la, Bondye pa wè nou? Èske gon Bondye vre ki nan syèl la k ap gade nou? M ap fè w konnen frè m ak sè m yo k ap tande m la, wi, gen yon Bondye nan syèl la. E wi, ki te Bondye nan tan pase, ki Bondye nan tan kounye a pandan m ap pale avèk ou la, e ki ap toujou Bondye ki p ap janm chanje. E ou dwe konn sa, menm Bondye a, se li k toujou Bondye. Li se yon Bondye ki fidèl, li se yon Bondye ki bon, li se yon Bondye ki mèvèye, li se yon Bondye ki pwisan. E gon kantik, mwen kwè ke, alò ki di sa, wi, li di, li sevè an sè egzijans, men l rich an amou. Se yon kantik mwen renmen anpil paske li pale verite. Bondye li bon, men an egzijans, li sevè. Li rich, menm kote li rich an amou, li sevè an egzijans. Li se yon Bondye ki bon, ki toujou fè bon plan pou nou, ki toujou fè planifikasyon pou nou, ki sa l vle pou nou. Tout sa l vle, li di plan l gen pou nou an, se bonè, se pa malè. Men avèk tout plan bonè ke l gen pou nou an, nou toujou gen yon mach, nou toujou gen yon mach a swiv, li toujou mete devan nou byen avèk mal. Se nou menm k ap chwazi, alò kisa nou vle? Depi okòmansman se konsa l te toujou ye. Bondye ou wè ki la jodi a. Kòmsi m pa konn kòman nou konprann Bondye. Kòmsi Bondye sèlman kapab fè tout sa ki byen. Men kòmsi lè l di nou si nou fè si, si nou fè sa, m ap fè sa. Si nou fè tèl bagay, m ap fè tèl bagay pou nou. Li toujou fè l paske l kenbe pawòl li, paske l pa yon Dye ki pou manti. Se sa l di nan pawòl li, ni yon fis de lòm ki pou repanti, men sa bouch li di, men l akonpli l. Menm jan l di, si nou fè byen, m ap fè byen pou nou. Si nou fè mal, men tèl bagay k ap rive nou. Se sa k pou rive nou. E pa met nan tèt nou sa k ap pase la a, Bondye pa wè li. Pa met nan tèt nou tou, li pa aksepte l, paske se menm Bondye ki te la yè a. Si l pa t aksepte sa, sa pa t ap rive. Men si l aksepte sa rive, kounye a sa k enpòtan an, nou bezwen konnen poukisa Bondye aksepte sa rive, kisa ki koz. Konbyen fwa Bondye ap pale avèk nou, frè m yo, sè m yo, Ayisyen, menm jan avèk mwen yo. Hein, konbyen fwa Bondye voye mesaj pou l di nou repanti? Konbyen fwa Bondye voye di nou, gade, pran destine nou an men, pran lavi nou an men? Mesaj vini atravè lèzond. Mesaj pale tout fason, nan radyo, nan telefòn, n ap tande l. Men nou pa bay sa valè. Nou toujou kòmsi panse se jwèt, nou panse se blag. Ou konn kilè nou pral panse, nou pral konnen se tout bon vre, sa Bondye t ap toujou anonse nou, di nou se pou nou pase. Mwen sonje gen yon mesaj Bondye te konfye m deja. Li di sa k fè l te kite kowona a te rantre Ayiti, se paske sa k fè kowona a alò, vini nan lemonn, se paske lemond vire do ba li. Lemond pa konnen l. Li te ban m yon egzanp kòmsi avèk zoranj si, li di zoranj si a yo pa ba l valè, yo meprize l. Men an reyalite se vre, yo meprize zoranj si a, men se yon bagay ki enpòtan anpil. Li enpòtan anpil paske si w ap lave yon vyann la, ou jwenn yon zoranj si, li dezenfekte l menm si vyann nan te gen movèz odè, w ap gade nan yon ti tan ou prije zoranj si sou li, pou mete ti sèl, lè w gade w wè vyann nan gentan, odè a gentan ale. Si te gen mouch, w ap wè mouch yo gentan ale, paske odè a gentan sòti. Enben, li di, sa k fè sa te rive, se paske lemonn, yo meprize l, yo meprize l menm jan yo pa bay zoranj si valè a, pandan se tan se yon bagay ki enpòtan, yo pa ba l valè, se konsa tou. Bondye wè k te la, nou wè ki la kounye a, n ap pale nou de li, nou di Bondye bon. N ap di nou aksepte Jezi Kris kòm Sovè nou, pou n kapab jwenn, pou n kapab jwenn, gade, gen relasyon nou avèk Bondye ankò, pou n kapab gen aksè ankò avèk, pou n rantre ankò, paske lè Jezi Kris te fin mouri, se sa l te di, tout est accompli. Sa vle di vwal ki te bare nou an ki fè n pa t kapab rantre nan prezans Bondye a, ba l, vwal la, li devwale, li retire. Jaden an debloke, nou ka rantre ankò. Men se yon sèl mwayen, se Jezi Kris pou n aksepte. Gen anpil nan nou ki di Bondye pa egziste. M ap fè w konnen maten an, Bondye egziste. Menm Bondye ou wè, alò, Bondye ou wè ki te la nan tan Noye a. Sa k te pase nan tan Noye a, se Bondye ki te fè l wi. Se pa t lòm non ki te fè sa. Sa se Bondye ki te planifye l konsa, lòm fè twòp bagay ki mal devan l. Li pa t ka gade peche lòm ankò. Lòm te fè twòp bagay ki fè Bondye mal, ki blese l. Li te vin regrèt dèske l te kreye lòm. Men, li te jwenn, akoz li te jwenn Noye se yon nonm ki te fè l plezi, li pa t chwazi detwi tout latè paske l te jwenn yon grenn ki te fè l plezi. Enben, èske ou menm ou t ap gen plan sa a pou w ta konnen w ap detwi tout latè avèk dlo, epi pou w fè plan sove yon grenn moun ki fè w plezi? Apre Bondye, kiyès ki te ka fè sa ankò? Hein? Lè Bondye, lè pèp Izrayèl la te ale ann Ejip, ann esklavaj, se Bondye ki te fè planifikasyon an wi pou l te ale ann esklavaj. Hein, l te fè planifikasyon pou pèp la ale ann esklavaj paske li te chwazi Abraram kòm moun ki pou l te sèvi avèk li, pou l te kapab vini jwenn nouvèl jenerasyon sa a jodi a, atravè Jezi Kris. Li te gen plan sa a pou nou. Men Abraram te rive yon kote, Abraram te dezobeyi Bondye paske li pa t voye l ann Ejip. Abraram te monte ale avèk li o Kanaran, li di, Se peyi sa a, gade tout kote ou wè a, tout kote zye w ka wè, m ap ba ou l pou eritaj ou. Men, gon lè te vin gen grangou a, menm Bondye ki te mennen Abraram o Kanaran, li te gen pouvwa tou pou l te ba l manje. Menm jan l te pran swen Eli nan twou wòch la, li t ap pran swen Abraram tou. Li te gen plan deja, li te gen plan pou l te bay Abraram manje. Men Abraram pa t tann Bondye, li pa t pale avèk li, li chwazi ale ann Ejip. Se sa k fè w ap wè, lè Abraram tounen sot ann Ejip, Bondye toujou renouvle apre sa, ofrann li te vin mande l ofri, fann zwazo, ti jenn, ti bèf, bagay apre sa, pou l te fè l konnen ke pwomès la toujou la. Lè, jiskaske Abraram, lè Abraram te di, enben, tout, alò ou moutre m tout sa m pral genyen, men eritye mwen se Elyezè, se sèvitè m yo, se yo, paske m pa gen pitit. Bondye te di, non, w ap genyen l, paske l toujou renouvle pwomès la. Li pa janm bliye pawòl li. Men, li p ap mache avèk dezobeyisans, paske Bondye kreye nou pou nou fè volonte l, Bondye kreye nou pou nou mache anba lòd li. Toutotan n pa ka konprann sa, n ap toujou viv nan yon vi kòmsi enposib. Paske li pa nòmal pou w ap viv san prezans Bondye, li pa nòmal, ou p ap janm santi w byen. Se prezans Bondye, se li ki kòmsi ki ka konble vid ki nan lavi w la, frè m. Se li. Toutotan w dakò pou w kontinye viv lwen Bondye, pou kontinye viv jan w vle, pou fè sa w vle, ou p ap janm kapab fè anyen ki bon. W ap toujou travay an ven, w ap toujou konstwi an ven, w ap toujou bati an ven. Paske se Bondye li menm ki ka konstwi sa k ap dire pou toutan. Ebyen se sa wi, se sa k fè Bondye lè l renouvle pwomès la, li di Abraram, w ap toujou, w ap gen peyi a, men desandan ou yo gen pou pase 400 zan an esklavaj an Ejip. Paske sa w te al pran an Ejip yo, se pa pou yo ye, fò w al peye yo. Ebyen se menm bagay la wi, se pa mwen ki te voye w. Lè sa a, kiyès ki te fè sa? Se Bondye wi ki te planifye pou l te pase. Li te di, li pral pase 400 zan. E apre 400 zan vre, li di l ap sonje yo pou l vin delivre yo. Li te fè sa. Se li ki te planifye pou yo te al voye ti bebe yo anlè, pou yo atrap yo avèk epe. Sa vle di, sa nou wè la a, frè m yo, se pa konsa, se pa kounye a sa ap pase. Sa te deja konn pase, sa te deja te konn fèt deja. Men se toujou lè lòm dezobeyi a la volonte de Dye. Se toujou lè lòm vle fè sa yo vle. Se toujou lè lòm pa vle koube yo anba lòd Bondye. Paske se sa l ye, se yon devwa pou obeyi a kòmandman Bondye yo, se yon obligasyon pou mache anba lòd Bondye. Toutan w pa vle fè l konsa, frè m, lavi w ap toujou, w ap toujou travay an ven, wi. W ap toujou ap kouri, men w pa konn kote w prale paske w pa gen limyè. Ou pa gen limyè frè m, ou pa gen limyè, w ap toujou kouri, ou pa wè kote w prale, w ap toujou mache nan fènwa. Ou bezwen prezans Bondye kòm yon limyè pou klere chimen w frè m, pou ka wè kote pou mete pye w. Sa w wè la, se sa te konn toujou fèt. Se pa ankò lafen. Nou gon jenerasyon devan nou ki pou sove. Men nou pap kapab sove jenerasyon sa a san ke se pa Bondye ki pou klere chimen yo. Se pou nou ede yo. Ou menm frè m k ap tande m la, si w aksepte Jezi deja, ede frè k bò kote w la konnen volonte Bondye, konnen Bondye kòm bousòl lavi l pou l kapab avanse. Wè sa w ka fè pou nou kapab fè wayòm Bondye a grandi, pou wayòm tenèb la diminye. Pa gen kesyon kòmsi se pa mwen k mouri hein depi m fin pase menm si lòt moun pase l mouri sa pa di anyen non nou se frè nou se sè nou gen menm san kap koule nan venn nou menm si se pa mwen k tonbe se sè m nan se frè m nan se toujou menm doulè a li pa bon pou mwen li pa bon pou nou hein nou bezwen fè yon sèl pou n kapab vrèman chèche pou Kris lèzam pèdi paske se sa l ban nou kòm travay lè w fin tande mesaj la voye l ba yon lòt pou l kapab tande l. Pou n kapab sove nanm k ap pèdi fot de konesans. Se menm bagay la. Lè pèp Izrayèl la te rive devan la, devan, yo fin travèse lamè wouj, malgre sa yo wè Bondye fè. Lè yo rive ann Ejip, lè yo rive nan dezè a, yo toujou fè sa bon. Yo fè yon towo bèf pou y adore. Bondye te di yo piga adore imaj taye, piga yo fè anyen ki sanble avèk bagay ki sou tè a, ni bagay ki anba tè a, ni bagay, gade ki anwo nan syèl la pou yo pwostène devan l. Devan figi Bondye, yo fè yon towo pou y adore l. Kisa Bondye fè? M bezwen nou konn sa, paske se pa kounye a, se pa sa nou wè k ap pase la, se pa konsa sa fèt. Se pa paske, se pa kounye a sa ap fèt, sa te konn fèt deja. Nou bezwen konnen kisa k te konn fè sa te konn fèt, pou nou menm pou n ka pran men nou, pou n tounen vin jwenn Bondye, paske se li k ka ban nou lavi, se li k ka ban nou libète ke n bezwen an. N ap chèche l vre, men n ap chache l kote l pa ye. Enhen, Bondye beni nou. Ke Bondye kouvri nou anba gras li. Wi, se sa. Enben, pèp Izrayèl la, yo pa t rive Kanaran. Tout te fin mouri, gen de grenn moun nan jenerasyon sa a, tout te mouri. Nouvèl jenerasyon sa a te detwi nèt nan dezè a. Nou te gen Jozye avèk Kalèb ki te rete vivan kòm moun ki te soti ann Ejip, ki rantre o Kanaran, nan lye pwomès la. Menm Moyiz, Bondye te chwazi, li pa t rantre. Poukisa l pa t rantre? Paske Bondye di l pou l frape woch, pou l pale avèk woche a, li frape l. Ou konprann? Malgre Bondye, Moyiz wè Bondye fas a fas, wi. Sa vle di pa janm konnen ou twò gran, ou twò fò, ou twò pwisan pou koube anba volonte Bondye, kèlkeswa otorite ou te ye a, ou pa gen plis, gade, gen yon otorite ki pi fò pase w, gen yon otorite ki pi pwisan pase w, gen yon otorite ki gen plis kapasite pase w. Toutotan ou menm ou pa dakò koube otorite pa w la anba otorite Pè Selès la, enben, w ap toujou konfonn. W ap toujou tonbe. Otorite pa w la ap toujou pase anba pye. Paske se Bondye ki ka fè w. yon otorite ki pwisan. Se li k ka plase w kòm yon otorite. Men si se ou menm ki konnen avèk fòs pa w ou ka fè tout sa w vle, ale kote w vle. Hein? Lè David te pran desizyon, li di gade, lè l fin moute wa, malgre tout peripesi l, li fin moute wa, li te oblije kanpe. Li pran desizyon, li di gade fòk mwen konte kantite moun ki genyen nan pèp Izrayèl. Fòk mwen konte konbyen moun pèp Izrayèl la genyen ladan l. Bondye pa t dakò ak sa. Piske Bondye pa t dakò ak sa, ki sa l te fè? Li pran desizyon, li di, Gade, piske se sa w fè David, en, paske m pa t ba w lòd sa, ou menm ou fè l. Piske se sa w fè, w konn sa k pral fè, m ap mete twa bagay devan w la. Swa m mete w ap kouri devan ènmi w yo, pou w ap kouri pandan 3 mwa, sa vle di pou ènmi an pa atake w pandan 3 mwa, oubyen w pran yon epidemi, oubyen w frape pa yon epidemi. E se sa wi li te mete devan David. E kòm ki sa l chwazi ladan yo? Enben, David di, pito se ou menm ki fwete mwen, w ap gen pitye pou mwen. Paske l konnen Bondye se yon Dye damou. Pito se ou menm ki fwete m, w ap gen pitye pou mwen. Men ènmi m p ap janm gen pitye pou mwen. Enben, sa Bondye te fè, pandan 3 jou l frape peyi a avèk yon epidemi, te gen 70 000 moun ki te tonbe pandan 3 jou. Se Bondye ki te fè l, wi. Kòman? Ade sa k ap pase jodi a la? Ou panse Bondye pa aksepte l? Ou panse si Bondye pa t aksepte l, sa te ka fèt? Pèp ayisyen, nou, se pou n pran men nou, kale je nou, nou menm k ap dòmi, reveye nou. Pou n konnen li lè, li tan, pou nou konnen gen yon Bondye ki egziste, ki anwo nan syèl la, pou n konnen souf sa a ke n genyen an, se yon Bondye ki te soufle l pou nou. Lavi ke nou genyen la, nou wè nou ap viv la, se yon vi ki kout li ye, li pa anpil. Piga nou gaspiye l, frè m yo, pa gaspiye l, sè m yo. Li pa anpil, li pa anpil. Bondye ban nou tan pou nou enskri nan liv de vi a. Men sa n ap viv la la, se pa li k vi a. Nou bezwen konnen gen yon nouvèl vi k ap tann nou. Nou ka chwazi èske nou pral fè tout tan nou ap viv nan yon nouvèl mò oubyen nan yon nouvèl vi. Paske gen yon nouvèl, gen lanmò k ap tann nou, gen lavi. Se ou k ap chwazi, frè m. Se ou k ap chwazi sa w vle, wi. Èske se lavi etènèl? Èske se lanmò? Nou gen tan devan nou. Tout sa nou wè k ap fèt yo. Lè twa lame te mete ansanm pou atake Jozafa. Hein? Twa lame yo met ansanm. Lè Zagazyèl te ranpli avèk Lespri a, li di, gade, adore. Li di Jozafa men sa pou fè. Twa lame sa yo, youn te kont lòt, youn t ap touye lòt, youn te detwi lòt. Kiyès ki te fè sa? Ou panse se te lòm ki te fè sa? Se Bondye ki te fè l, wi. Tande, se Bondye ki te fè l. Gen anpil bagay ki te pase ankò. Vil Sodòm. Lè pèp la ta, yo t ap pran plezi yo. Enhen, pran plezi yo, bliye egzistans Bondye. Yo pa bay Bondye regle anyen pou yo, se afè yo y ap regle. Hein? Kiyès ki te detwi vil la? Se Bondye. Se Bondye ki te fè l. Pèp Izrayèl la, lè yo rive kòmsi, se Bondye ki te planifye yo pou yo ale an esklavaj an Babilòn. Se Bondye ki te fè planifikasyon an paske yo te dezobeyi l. Paske Yo te fè sa k pa t fè l plezi, menm li menm ki te dakò pou yo te konstwi tanp lan pou li a. Yo menm, li menm ankò ki te dakò, ki te kontan paske yo te konstwi tanp lan, se menm li menm ankò ki te di, ki te voye ènmi an vini, wi, vin detwi tanp lan. Paske tout sa Bondye ap chache nan men nou, se nou. Bondye pa bezwen, se pa sa n ap ofri l la ki enpòtan. Ou ka ba l lajan, lajan deja pou li deja. Ou ka ofri l lò, lò a deja pou li deja. Ou ka ofri l lemonn, si lemonn ta apatyen a ou menm. Men lemonn deja pou li deja. Sa vle di sa k enpòtan pou Bondye se nou menm frè m. Se ou menm wi sè m, se ou. Se ou k enpòtan, se ou k gen plis valè pou li. Se li menm ki te mande pou pèp la ale. Se li ki te voye yo ale an esklavaj. Se li menm. E kan lè a rive pou l te gen pitye pou yo a, li gen pitye pou yo. Li toujou kenbe pawòl li. Li se yon Dye ki pa bay manti. Li pa bay manti. Se sa fè, se sa l di wi. Panse pa m pa panse pa w. Menm jan w wè tè a elwanye avèk syèl la, se konsa panse pa w elwanye avèk panse Bondye. Hein, ou p ap ka konnen l si se pa li menm ki revele l a ou menm. Frè m ak sè m yo, Bondye ap revele l maten a ou menm. Se sa k fè li itilize m pou m kapab eklèsi nou, pou n konnen verite yo ki genyen nan pawòl Bondye. Li pa yon Dye ki pou manti. Ni yon fis de lòm ki pou repanti. Lè lapli pa t janm tonbe. Hein, an Izrayèl, gade, lapli pa t tonbe, lapli pa t janm tonbe depi pandan 3 zan. Eli te priye pou sa, li di, pèp la tèlman fè bagay ki pa bon lè epòk wa Akab ak Jezabèl t ap manifeste, t ap fè lapli e lebotan. Enben, se sa wi, Bondye te, Eli te mande pou ke lapli pa tonbe. Lapli pa t janm tonbe vre. Moun t ap mouri grangou. Hein, lafen, jiskaske moun, nou te rive nan vil Samari pou n wè, jiskaske moun ap touye pitit yo pou yo manje wi. A vle di, sa n wè la a, se pa kounye a non sa konn fèt deja. Sa konn fèt deja, se pa kounye a sa te, sa fèt, men sa te toujou konn fèt. Men m di nou sa k konn koz yo fèt, se lè lòm dezobeyi. Kounye a ou menm k ap tande mesaj sa, antre anndan w, fè yon reflechi pou wè, èske ou fè volonte Bondye? Èske w fè sa Bondye mande w fè? Èske w mache anba lòd li? Hein? Èske w dakò pou mache anba lòd Bondye? Kisa l di w pou w fè? Li di w se li menm sèl ki Bondye pou adore. Pa fè imaj taye, pa pwostène devan yo. Nou wè sa ki pase an Almay, kote gen yon estati moun yo ap adore, alò yon bondye, yon dye ke moun yo ap adore, dye pran dife, alò se moun nan k pou ale tenn dife a. Ou wè, èske nou wè reyalite a? Nou wè sa ki pase ankò, e o Brezil kòman sa ye? Bondye pa janm dakò pou l, Bondye pap janm mache, pap janm bese tèt devan lòm, paske se li k kreye nou. Se li ki soufle lavi nan nou. Se pou li nou ye. Nou ale lwen l vre, n ale lwen, n ale lwen, men l ap chèche nou jiska mentnan. L ap chache nou jis kounyela a. L ap chèche nou paske l vle jwenn nou. Bondye renmen nou. Bondye renmen nou, li renmen nou pase tout sa l, plis pase sa l, tout sa l kreye nan mond lan. Lòm, frè m yo, sè m yo, tounen vin jwenn Bondye non. Li prè wi pou l resevwa nou, li prè pou l aksepte nou, li prè pou l akeyi nou ankò lakay li wi. Kite move wout w ap pran an frè m, kite move wout w ap pran an. Nou wè kòman sa ye. Pa gen anyen ankò ki nou, si nou pa reyalize nan moman sa n ap viv la la, pa gen anyen ankò ki gen valè. Nou pa wè sa? Nou pa wè pa gen anyen ankò ki enpòtan ankò? Daprè ou k ap tande m la, kisa w wè ki enpòtan? Hein? Bèl kay, bèl machin, tout ap pase. Nou te toujou konn di yo n ap, nou te konn toujou di bagay sa yo ap pase, men gen anpil moun ki pa t kwè. Ou wè kounye a si n pa kwè, nou p ap janm kwè ankò. Pase konbyen moun kounye a k ap kite bèl kay yo fèmen, k ap dòmi devan kabann kay moun? Konbyen moun kounye a ki kite bèl kay, bèl machin, kounye a bèl machin yo anndan kay, moun nan oblije ap mache a pye? Konbyen moun kounye a ki ap fè, ki ap viv yon sitiyasyon difisil pandansetan yo t ap planifye vi yo depi nan jenès yo pou yo te viv byen? Se sa k reyalite a wi frè m yo. Se sa nou bezwen konnen an wi. Si Letènèl ne bâtit pas la maison, celui qui la bâtisse travaille en vain. Si Letènèl ne garde pas la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous tôt, couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. An ven wi. Tout sa n ap fè yo an ven wi. Men si nou dakò mache anba lòd Bondye, nou dakò obeyi kòmandman l, nou dakò fè sa l di nou fè, lè l kanpe gade pou l di nou pa fè tèl ou tèl choz, nou pa fè l, n ap wè glwa l, n ap viv byen, n ap ere, e pou letan e pou letènite, n ap byen. Ala bèl lavi ta bèl si tout moun ta konnen Bondye pou Bondye. Ala bèl lavi ta bèl si tout moun ta fè yon sèl pou n aksepte Jezi Kris ke Bondye voye pou nou kòm chemen, laverite e lavi pou nou swiv wout sa a jiskaske n rive jwenn li. Ala bèl lavi ta bèl. Frè m yo, tande, tounen vin jwenn Bondye tande. Pa gen anyen, pa gen anyen ki gen plis valè ke sa. Pa gen anyen ki gen plis valè ke sa. Otrefwa, gen anpil nan nou, nou te kab di konsa, nou toujou t konn, alò nou menm ki se kretyen, nou toujou mande, nou toujou di nou pa gen moun pase moun, tout moun se moun, tout moun son sèl. Hein, tout moun son sèl nou ye. Se vre jodi a m ka wouj ou nwa. Ou ka nwa, mwen menm mwen wouj. Enben sa k enpòtan an, se kè nou. Kiyès ou ye? Ou kapab gwo, ou kapab kout, ou kapab wo. Men devan Bondye, nou tout, se menm bagay. Se kè nou. Se nou Bondye ap chèche. Se anndan nou kiyès nou ye. Sa k ta di, lè Bondye t ap chwazi, li t ap kite Chama, li t ap kite Eliyab, tout bèl gason Izayi yo, pou l ta pran David? Hein, sa k ta di konsa avèk yon machwè bourik, pou Samson ta vide tout Filisten sa yo atè? Bondye fè sa l vle, tande. Bondye fè sa l vle. Li itilize choz fèb yo pou l kapab konfonn sa ki saj yo. Konbyen nan nou kounye a ki te konn di, ki te ka panse moun ki abite Site Solèy pa moun? Konbyen moun ki te ka nan nou k ap tande m la, ki te konn panse ke moun ki abite Lasalin se pa moun yo ye? Konbyen moun ki te konn ap panse moun ki abite kounye a alò rue du centre, anpil kote yo kòmsi ki te konn toujou gen pwoblèm yo, ki te konn konnen yo pa moun? Paske yo te konn ap viv nan fatra, nan dlo sal. Sa n ap gade kounye a? Sa nou wè kounye a? Nou pa santi li lè li tan pou nou tounen vin jwenn Bondye? Nou pa santi li lè li tan kounye a pou nou koube nou anba volonte Bondye? Nou pa santi lè a rive kounye a pou nou fè yon, gade pou nou vire fizi nou depòl, pou nou wè pa gen anyen ankò ki serye nan mond lan? Kowona vini, li kanpe tèt rèd ak doktè. Doktè fè, gade doktè fè tèt ba devan l. Sa vle di si w te konte sou doktè, kowona vini l fè w konnen la a, gade, ou pa gen bagay ki plis pase doktè, gen maladi ki plis pase doktè. Hein? Gen anpil lòt ankò k vini, ki kanpe rèd wi devan doktè. Doktè pa ka fè anyen non. Hein? yon kansè nan dènye faz la a menn, doktè pa ka fè anyen non. E Bondye wi ki ka fè yon bagay. Gen de kote, gen de ka k rive la. Lòm, se kanpe fas ba wi devan volonte, devan pwisans Bondye. Ou wè ka ou menm, ki pa vle fè volonte Bondye, ki pa vle aksepte Jezi Kris pou sovè w, kisa w ap tann? Kisa w ap tann toujou la? W ap tann pou konstwi bèl kay? Men w ap konstwi bèl kay yo vre, men w p ap gentan abite ladan yo, frè m. Valè bèl kay ki konstwi la k ap dòmi pou kò yo, Epi lòm ap detwi, ap dòmi. E ka moun, pa gen espas pou yo dòmi. Y ap chache kote pou yo sove lavi yo. Genyen k tonbe, genyen k gaspiye deja. Kite bèl kay, kite bèl machin, kite bèl madanm, kite bèl mari, kite bèl pitit. Kite bèl manman, kite bèl papa. Sa k pi enpòtan, se li nou pi meprize a. Sa k gen plis valè a, se li nou plis meprize, frè m yo. Nou bezwen pran sa an kè pou nou konnen se prezans Bondye ki gen plis valè pou nou. Paske ou ka, nan yon tan difisil, ou ka kouri kite kay la. Kèlkeswa kote w ye a, avèk prezans Bondye w ap viv. Ou ka kouri, ou kite bèl machin nan, a pye w ap mache vre, men avèk prezans Bondye w ap santi w byen paske l ap ba w lasante pou mache, l ap ba w de pye a pou mache, l ap ba w souf la, l ap ba w oksijèn nan pou respire. Hein? Ou konn sa k fè anpil nan nou dèfwa nou pa kapab konnen e valè Bondye nan lavi nou? Paske nou pa malad. Si n te konn malad, si n te malad nou t ap vin konnen ki valè lasante genyen. Nou t ap vin konnen sante ke Bondye ban nou an se pi gwo richès li ban nou. Nou poko fè yon arè kadya, nou poko kòmsi fè yon ensifizans renal. Se sa k fè wi nou pa ka konn valè lasante Bondye bay la. Bondye ban nou lasante, se pi gwo richès. Li ban nou sa nou, gade li ban nou souf de vi a, men nou pa bay sa valè. N ap kouri dèyè bagay k ap pouri, bagay k ap pase, bagay ki pa itil, ki pa vo anyen vre. Epi, nou kite richès la wi, ki se prezans Bondye. Nou kite richès la wi, ki se prezans Bondye kòm yon limyè a. Ki se limyè k pou klere chimen nou, pou n kapab wè kote pou n met pye nou an. Se li wi. Dèfwa nou mete pye nou kote n pa ta dwe mete l, men se paske n pa nan limyè a. Se paske limyè a pa briye, nou pa kite limyè a briye pou nou wè kote pou n mete pye nou an. Se sa k fè dèfwa nou lage pye nou nan pikan, nou lage pye nou nan labou, nan twou ego. Paske se li k limyè a. Frè m yo, pran konsyans. Tande, tounen vin jwenn Bondye. L ap tann nou. L ap chèche nou toujou. E l gen plan pou l sove nou. Plan l gen pou nou an, se pa malè, tande, se bonè. Li renmen nou. E l ap toujou renmen nou. Li renmen nou, l ap toujou renmen nou. Paske pa gen anyen jiska mentnan la Bondye bay valè ke lòm. Pa gen anyen Bondye envesti plis pase nan yo ke nan nou menm. Se nou, se nou l vle a. Si nou konnen sa ki koz n ap soufri a, nou kwè nou ka reprann, nou ka tounen ankò vin jwenn Bondye, nou ka vin pran, vin ankò enskri non nou nan kaye ki genyen non moun ki gen lavi ladan an, ki se kaye syèl la. Vin enskri non w maten an. Enskri non w, li pa two ta. Ou pa twò lwen pou Bondye, kèlkeswa kote w rive a, frè m, ou ka tounen, ou ka tounen vin jwenn Bondye. Kèlkeswa kote w ye a, mwen di w sa maten an, ou pa twò lwen pou tounen vin jwenn Bondye. Ou pa twò lwen pou Bondye. Se tounen an ki enpòtan, se pa kote w rive a, men se tounen an. Se tounen vin jwenn Bondye a. Tounen vin jwenn Bondye. Li prè pou l sove nou, li prè pou l ba nou lavi ki p ap janm fini an, lavi etènèl. Men se pou enskri non w nan kaye a. Maten an m pa di w, m p ap di w aksepte Jezi Kris pou kapab gen bèl kay, paske bèl kay ap pase. M pa di w aksepte Jezi Kris pou kapab gen bèl machin, paske bèl machin yo nou wè kòman y ap pase. Si w gade o Brezil w ap wè kòman yo prale nan dlo, bèl machin tou nèf ki prale nan dlo, bèl kay k ap pase desann, k ap kapote desann. Nou wè anpil nan nou, nou menm k ap viv nan peyi nou Ayiti, nou kapab wè kòman sa ye. Kote ke anpil bèl kay kounye a avèk pòt yo fèmen, avèk pòt yo bloke oubyen dife pase ladan yo, pa gen moun ki abite ladan yo, pandansetan mèt yo pa gen espas, pa gen kote pou yo dòmi kounye a. Nou va vin konprann ke pou nou wè èske sa n t ap di depi kèlke tan nou te di e pa vre a, èske se pa yon reyalite? Sa se bagay lawouy ka pran. Men lè ou sere nan galata syèl la, ou sere pou le tan e pou letènite, ou sere sa k ap itil ou pou lavi. Pou tout lavi w. Aksepte Jezi pou kapab gen lavi, lavi k pap janm fini an. Lavi ke n te pèdi nan jaden Edenn nan. Lavi ke nou pat nou pa t ap gen lòt mwayen pou n ta jwenn li ankò. Men sof ke Jezi Kris te vin bay lavi pa l pou ke nou menm nou resevwa lavi. Se sa, se sa nou bezwen konnen. Paske ti bout tan nou gen pou n pase sou latè a, li kout. Li pa long, se yon ti kal tan l ye. Si nou gaspiye l, n ap pèdi yon letènite. Nou pa kapab konpare ti tan sa a avèk letènite k ap tann nou pi devan. Letènite byennere, letènite malere, se ou k ap chwazi, frè m. Ou menm k ap tande m la, se ou k ap chwazi ki kote w vle ale. Èske w vle pase tout tan w nan yon letènite byennere, pou n ap viv byen pou letan e pou letènite, oubyen w ap pase letènite w nan yon tan difisil, nan yon moman difisil kote la, kote ou pral gen vè k ap mòde w? Kote ou pral gen dife k ap boule w pou toutan. Kote w ap toumante nan yon lye touman, ou p ap janm ere, ou p ap janm byen. Tan kout. Nou wè pa gen anpil tan devan nou. Nou bezwen pran destine nou an men. Ki kote ou vle ale? Konbyen tan ankò ou rete pou pase sou tè a ou pa konnen? Konbyen jou ou rete ankò pou pase sou tè a ou pa konnen? Konbyen è de tan ankò ou rete pou pase sou latè ou pa konnen? Konbyen minit ankò ou rete pou pase, ou pa konnen. Men sèl sa mwen menm mwen konnen, si w aksepte Jezi Kris kòm Sovè w, menm si w ta rete pou pase kèlke segonn ankò sou latè, w ap gen lavi, e lavi k p ap janm fini an, lavi k ap dire pou toutan e pou tout letènite a. Aksepte Jezi kòm Sovè w pou w kapab gen lavi, e lavi k p ap janm fini an, lavi k ap dire pou toutan e pou tout letènite a. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, ke Bondye kouvri w anba zèl li pou konprann volonte li, pou konprann pawòl li. E ou menm ki pa konprann, mwen di w sa deja, ou kapab tounen, tounen, tounen mesaj la pou kapab konprann li pi byen, paske mwen vle nou konprann mesaj ke Bondye konfye m pou m kapab pataje ansanm avèk nou. Se pa yon plezantri, se pa yon jwèt li ye, se yon bagay serye. Nou vle, nou dwe pran sa o serye. Ou menm ki tande mesaj la, pataje l bay yon lòt pou lòt la kapab tande l egalman, paske Bondye vle pou nou kapab vrèman reveye nan somèy sa ke nou ye a. Bondye vle nou reveye, se sa k fè l ap itilize mwen pou m frape do nou, frape do nou, nou menm k ap dòmi, nou menm ki nan yon pwofon somèy. Bondye vle nou reveye pou nou wè ki lè l ye. Pa gen tan ankò devan nou, tan kout, li fini. Si w te gen bagay ou t ap planifye ankò, nou wè tout planifikasyon nou fè. Ou menm ki gen 20 tan w ap planifye, 30 an w ap planifye, 40 an w ap planifye, a kisa w abouti, frè m? A kisa ou vin abouti nan planifikasyon w t ap fè a? W ap wè konbyen li enpòtan pou ke w kapab kite Bondye planifye pou ou nan moman sa. Si w t ap planifye pandan tout tan ou menm ou te planifye an ven, men lè se Bondye ki planifye pou ou, l ap planifye e w ap wè pou ki kòman planifikasyon Bondye a ap byen sòti, ap byen reyalize nan lavi w. Tande frè m, tande zanmi mwen, tande chak moun ki tande m, ke Bondye beni nou.